bezwen. Mwen fi enjoy, m pa ka enjoy. Mwen la ou sè m. Non, gen bagay m di m, paske mwen tout nan stati w se post k ap fèt. Post, e pa bagay, si post, post. Mwen se pou bagay sa. Nou te prepare tèt lekòl lan, wi. Oh, wi. Mwen menm tou, wi, depi, bon, mwen, depi le 13. Mwen menm tou. Donk, mwen pou kont mwen pitit e m son bagay. Ki lò pi, sè? Oh, fèt pa la. Talè, talè. Kote w la? Kote m prale? Lakay mwen? Ou al lakay ou, e la, lakay ou ye kounya? Bon, m pa fè kote m pa granmoun. Ah, e nan menm ti bòs sa m te wè w la, jenòm nan. Ki jen? Kounya, kote nou pral la? M pa bezwen konnen non. Sa yo kote w pral la? M ale kote m vle m granmoun, ok? Sa vle di, e tèt kòt sa m te wè a ki kòmanse ap pran kèk kou fwa al lekòl de jou pa semèn nan? Èske e tèt kòt m te wè w t ap pale avè l la, èske li fè w pa ka al lekòl byen nan semèn nan e de jou pa semèn ou pral lekòl? Oh, papa m, yon kote li di m al lekòl? Kèt. Pa konprann jan manman ap viv ansanm avè nou an menm non. Èske si pa m ta pa t mouri, èske m t ap viv konsa ansanm avè l? Piske pa m mouri, piske pa m vin mouri, jan l te ansanm avè m an, li pa konsa ansanm avè m. Bon, so, m santi m raz, m santi m raz, si pa m te la, vi m pa t ap konsa. M santi ke m san sans nan vi an. M konprann ki kouman m bezwen jwe ansanm avè l. Piske papa m pa la, piske papa m mouri, kounye a ki li pwofite ap fè nou pase mizè. Ou wè, lavi a se konsa l ye. Wi jodi, demen p ap gen bagay sa. Bon, wè la, m sot vin lakay mwen, ou menm ki di m vin la. Ou wè, se ou m pa menm gen kòb nan men. Kòmsi si n ap pede ri, l ap di, oh, nou tankou vivi, nou. Pito m vin la. Epi tou defwa n ap pale, tout fwa se kòmsi de ti gason n ap pale. Pa, pa, ey, ah, ah, konsa. Wi, ou renmen pale de ti gason. Kote m p ap pale konsa, ou menm. Ban m di w, pafwa m konn bliye, m konn bliye si la mwen menm. Bon, ti moun ap pale ansanm avè m, mezanmi, wi, fòk mwen di sa. Tande sa. Mwen pa montre li ankò non, mwen fin konnen. Ki nonm lekòl la k ap koutize pitit? Lekòl la. Sa yo kote w pral la? Hey, mwen di w bagay, gen yon bliye si m pi gran pase w. Menm lè w pi gran pase m. Menm mwen gason an. Kapab ki ba w lòt tout dwa sa yo? Papa m ap redi peye yon lekòl pou ou, menm jou ap di w sa, chak jou, chak aprèmidi abiye tankou moun ki konn met nan kafe leswa yo al jwenn yon jenòm. Ban m di w, kòb sa papa m ap pran pou l peye lekòl pou mwen, nan pòch li soti? Non, m pa konnen. Ou pa vin konprann kò w ap fè ansanm avè m. Mwen. Kote m ye tou ap veye. Bat pou chapo m pa vire dèyè tèt mwen tande. Ou byen konn tout sa m pa fè. Epi mwen, sispann veye m tande. Sispann veye m. M ale kote m vle, m granmoun ok. Gen pou m kwaze w avèk li. Sa w ap fè lè sa? Figi figi an li. Menm jan ak figi w. M pa renmen lekòl, li premye bagay m pa renmen. Èske se mwen k ap pase mizè konsa? Poukisa se mwen li ye? Frè m. Sa w gen w ap kriye konsa? Sis. M pa ta kwè se papa nou an bon pou w mete nou nan eta sa. Se vre, manman nou p ap byen viv avè nou. Men, ou pa ka mete w nan eta sa, poukisa? Ou sanse ke n ap viv yon vi ki nòmal? Nou p ap viv yon vi ki nòmal. Men, ou pa ka mete w nan eta sa. Ale, ale, m ap tande w. Pitit la, an ban m bò zen, an ban m bon ti ji. E, di sa w ap di a vit, epi ou konnen fò m antre. Li gentan 5 è. Sa gen la? Depi a fè m soti, men m pa di anyen. Wi, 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 wi. Ale, chek. Ti kout kreyòl, ti nonm bare. Men l ap fè filo. Li di konsa, demwazèl, ka vin kote m silvouplè? M panse, li di, èske m ka vin kote l? Ou konnen dènye jou, m panse se kòmsi l ap mande m kèk bagay oubyen m pa konnen. Epi l di m konsa ke w konnen ke m atire l anpil, m sesi m sela. Ou pa ka wè ane a fini. Ti gason, ki ti gason? Ale, ti gason wouj ki nan filo a. Marvens. Marvens? Wi. Marvens, tann dat wa Marvens se kounye a w atire l? M tèlman sezi. On ti gason m konnen, li mache, kòman m di, kraze pifò medam nan klas yo, e mwen li renmen kounya. Sa yo, pou mwen menm, mwen kapab di, jodi a, se pi bèl moman, e pi bèl sware ke m pral pase nan vi m. Kòman w ka esplike sa? Paske, pou mwen menm, mwen santi ke ou gentan nan kè m deja. Se e se yon kesyon de ti frè w. Se sa sèlman m kapab di ki mete yon baryè. Ebyen ok. Kijan w panse ke si mwen menm ansanm avè w nou renmen, kijan w pral jere sa pou ti frè m nan papa? M pral jwenn papa m tande. Ou pral jwenn papa w la? Wi, m pral jwenn papa m paske vi m ap mennen an pa bon, mwen se yon jèn. Se vi m ap viv. Vi an e konsa l ye. Men vi an pa mande sa. W ap pase mizè jodi, demen si Dye ve, w ap pase mizè ankò. Sèlman kisa pou fè, pa fouye moun atè moun. Si se yon lòt moun ki ta fè nou pase mizè, paske papa nou pa la, manman nou pa la, omwen m te ka konprann ke gen yon lòt moun k ap pase. Men manman nou la, wi, solisyon pa lòt m ap se tèt mwen. Se sa m santi ki ka bon. Kòman w fouye tèt ou a? Ou serye ak sa w ap di an? Men sa m ap fè, m ap tou enjoy epi m ap vire, m panse kote nou konn pale deja. M ap la epi m pa konn si sa ap deranje w kilè w ap disponib pou m ta plis pale. Bon, kòman n ta fè? Donk, ou gen dwa. Non, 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 m ap koute m enjoy yo. Non, se pa enkyete w. Tande m, tande m, tande m. M vin jwenn nou pran plezi m. M ap jis vire m ale, epi lè m fin enjoy nou, m panse m ap gen tout san m pou m pale avè w. Enjoy nou. Dakò. Alò, sa m di w, m panse ke si ou pa t bezwen love, ou pa t ap menm bezwen vin la, pou vin pale ansanm avè m. Se ke ou bezwen l ijan, love pa deplase. Men m pa wè l ap fè sans pou l ale love kite, leve kite w la. Antouka, n ap Se jan w di l lan, se pwofite pran, epi tou a kontakte m pou sa. Bye, bye. Non, cheri, di m kiyès. Mwen pa fin gen yon ide vrèman, men m panse lè ke nou fin fòme relasyon sa, m ap travay sou yon ide jis pou m kapab jere ti frè w lan. Ok. Etandone ke tann nou toupatou, tout kote m ye la, si toutfwa ke m ta pale ansanm avè w pandan nou kanpe n ap pale, epi li parèt, li fè de seri de bagay, ti aksyon ke li pa, ou pa ta sipoze fè, li pa ta sipoze fè, kijan w ap. Alo, depi w pale de ti frè w, pou mwen menm se ti frè m. M ap jere sa, e pa gen anyen k ap pi grav ke sa. Rès ou. Ebyen ok, m dakò. M dakò pou nou renmen. Kòman? Mwen dakò pou nou renmen. Se vre n ap pase mizè jodi an. Demen si Dye vle, nou p ap pase mizè ankò. Sèl sa m vle, pa fouye men nan afè moun. N ap chèche yon bagay pou nou fè, pou nou manje. Se vre manman nou ap maltrete nou. Paske papa nou pa la. M pa vle met pòs la avèk ou, oke? Ok sis, m konprann ou e m tande sa w di yo. Piske ou pi gran pase m, si w fè yon bagay epi se pou w te tande m. Ok. Ou pa ke fè kanpe la. Non, fèt. M pa ke fè kanpe la, wi. Kisa? Ti enjoy? Yeah. Ou gentan wè yon menm li. So demwazèl m alèz ansanm avè l anpil. Se li menm ki best friend. Ok. E te eseye pale ansanm avèk li. Bon. M vrèman dezole paske m pa t gentan di sa. Ah bon. Se love moun. M pran pou love bagay ki bon. E nou tou pou ke nou zanmi e m ap pale avè tout moun nan jan m vle di a love ta vle ta vle mwen paske jan m apwoche m avè l jan m ap fè love m panse m panse ou ta m panse mwen menm avè w ka nou ka gen relasyon. Sa w di an, nenpòt. Men ou toujou ban m tan. Nenpòt lè m di m bezwen w lan, ou toujou vin kote m. Aprè di ou toujou gen tan. Men kisa ki peche ki fè m. Gon grenn bagay. M pa renmen lè moun fè sa e mwen m pa renmen moun fè sa. Pou m gen moun nan vi m, pou m gen yon lòt menaj. E ou pa t janm di m ou te gen moun nan vi w. Si kè w te pyese, mwen garanti w, mwen menm, mwen pral fè kè w kontan. Men pa vin fè pwomès ou pa ka Ou pa ka kanpe dèyè l non. E tout sa m di, papa m. Dakò? Sa m ap tou al ansanm? Ou pran moun nan pou li pa ba w tan, ou pa jwenn afeksyon nan men l. Ou gen de abitid li pa ba w yo. E m menm, m fè tout lò. E poukisa ou pa ka avè m? Poukisa ou pa ka ofri m kè w lò? Pandan mwen m te toujou disponib pou ou, m toujou la pou nenpòt lè. Men poukisa ou oblije ap fè tèt ou pase mizè konsa avèk yon moun ki pa renmen w? Poukisa w ap fè tèt ou pase mizè avèk yon moun ki pa renmen w li pa renmen m. Kwè sa m pa vle di l. Bebe, tande. Se paske kòmsi w renmen m, li te ba w ap di m. Ok? Bebe, pa di sa, tande, tande. Li jis pa gen tan. Li pa gen tan, donk ou menm, ou toujou ban m tan, m apresye sa. Mwen toujou vin kote w, nòmalman, pale, tout bagay. M pa kont ou paske ou renmen m. Men m sa nesesè la, sa se ou. Tande, ou wè yon moun ki renmen w, menm si l fè 10 bagay li t ap fè yon bagay, l ap fè yon fèt kanmenm pou l avè w. L ap fè yon fèt kanmenm pou l pase yon ti tan kote w. Salut! Ou menm, m pa konprann ou nan sa. Kòman w pa konprann mwen an? Chache konprann mwen. O o. Kòman l moute sou moun konsa? Kounye a w vin twò prensès, menm manje w pa ka fè pou moun nan kay sa. Nan ti gason kòmanse ye. Men ou pa la pou fè manje tou menm. Ou pa ka fè manje, ou pa konn kijan yo fè manje. O o. Ou pa t konn di m bagay sa yo non. Pa fè m bagay sa yo kòmanse pran fil. E alò? Ban m di w yon bagay. M ba w rezon ki koz m pa t janm di w sa. Ou te vle m di w sa, ou pa yo pa avan, lè m rive ou pa t vini ankò? Ou pa t janm wè ankò? Gad kijan m di w sa ka gentan choke w. Ban m di w, talè ou pran m pou m tire estrès pou ou, pa vre? Se pa sa. W ap itilize m. Se pa sa. Sa w panse a e pa sa. Kisa? Bon, mwen pa di ke m pa renmen w. Men m gen yon moun m renmen deja. M pa jere de moun. Èske w ap wè l bon? Antanke gason, èske w t ap janm rete ansanm avè m pou m fè yon bagay serye? Ou pral di ke menm sa m fè mennaj li an, m ap fò li tou. W ap panse sa. Li se gason. Li pa panse m se menm jan avèk tout lòt gason yo non. Si w avè m, paske w renmen m, paske m vle w tou non. M ka toujou avè w paske m renmen w. Men ou pral di konsa ke sa m fè mennaj mwen an, m ap fè w li tou. Pa met sa nan tèt ou ok. Yon sèl bagay m vle fè la. Vle di m wi w ap pran. Se sa m bezwen. Non, pa bezwen anyen ankò non. M admèt ou gen mennaj. M kòmanse konprann wi. Kounye a menm mwayèn ou pa ka fè lekòl. E ou peye lekòl la mwen? Donk ou nan fè mwayèn wi. Lekòl la mwen? Kounye a pou fè mwayèn se gen nan tès devalyasyon. Met jan ti gason frekan mesye. E fanm nan, fanm konn nan kisa w ye. Chache konnen. Ou la, chache konnen. M ap poze w yon kesyon. Èske w ap dakò pandan m genyen l lan? Love, misye di sa deja. Ou bebe se pou lan. Paske nou gen yon love. Pa gen pwoblèm ak sa love. Ou pa fè an sòt ke kòmsi li pran bagay. Love. Se sa l di. Love. Gentan mete m alèz nan bra m. Ou pa bezwen di m. Love, premyèman, m renmen w paske ou toujou ban m tan. E grenn bagay ke nou nan la. Li fè m di sa, e pa menm pa menm, se jis m pa vle kache. Nou va frape la. Se l prale? Nou pral fete. E telefòn sa pou sezi nan. Ah ah! Pa sezi li. Non, se pa sa k pi gran. Pi gran, e mwen k gason an wi. Manman se pa sa k pi gran, e menm si w te gason. M pa wè sa gason an itil mwen la non. Wè si w konn bout, al chache fè manje pou m manje. Pase men menm m pa prèt grangou. Ou fin manje jodi a tande, ou fin manje. E mwen w ap tann fè manje pou ou m fin manje. Deja m te tou gen randevou m la m ap tou ale. Ah manman hum. Sa nan sud achiv manman m tande. Ou mèt ale. Sa gade m. Manman, m ap konn sa kanmenm. A vle di, sa youn nan ti gason. Fò m konn bagay sa wi. Pa ka chita tou non. Love? Manman. Alo, cheri. Mon chéri, sa w ye la? On bagay k ap pase nan tèt mwen depi avanyè, m te vle di w sa. Men kisa, manmi? M konnen w p ap bay manmi manti. E m ap poze w yon kesyon, pa ban m manti. Men ou fè kè m kase, si w ap di m yon bagay, di m li manmi. Ou son moun cho konsa, gad yon pwoblèm. Mwen si m pa bon m p ap di w li ankò. Non, ou gentan rele m. Non, si m fè yon bagay, di m sa m fè. Ou prè pou aksyon ou verite a? Wi manmi. E vre? Wi. Èske w gen mennaj? Men manmi, ou panse si m te gen mennaj mwen t ap gentan prezante w li deja? Mwen t ap gentan di w sa? Pou jan m alèz ansanm avè w manmi? Ou konn poukisa m di w sa? Paske m wè tankou de nos jours jenn gason yo fin fou nan lari a. Wè, li tann di l. Ok? M pa sa. Èske ou pa santi ke prezans papa w manke nou anpil? Èske w wè jan n ap la n ap nan yon vi ki nòmal? Tankou la, se sèl manman nou k ap debat ansanm avè nou. Menm lekòl la te pa ka peye. W pa panse ke si papa m te ansanm avè n, t ap pi bon? Moun nan men lari ki li mouri. T ap fè nou pi bèl vi. Menm ke m gen anpil laj, se vre, men depi papa nou te la pou nou, pou t fè nou pi bèl vi. Sa m jwenn lanmou papa. Yo san pou nou tout timoun. Ansanm avèk papa yo, papa yo ba yo lanmou, nou menm nou pa ka jwenn. Nou pa konn sa k rele lanmou papa. M santi m raz. E m konnen m gon bèl pitit. E lè l pran lari an, tout bagay pwoblèm. Paske m konnen, ban m di w yon bagay, èske w gen moun k ap pale avè w? Non. Nan lekòl la, gen moun ki konn ap rele m tou sa, men m gentan konnen ke kijan bagay yo ye deja. M pa al kote yo, m gentan konn kisa yo pral di m. Men se pou jwenn moun k ap pale ansanm avè m mwen jwenn, mwen jis pa okipe yo. Ou si de sa w di? Wi manmi, ou konnen m p ap ba w manti. M wè ke manmi se yon lamirèz. Pran wi si papa m te ansanm avèk mwen, jan vi m t ap nan t ap pi bon. Imajine menm cheve m pa ka fè, si m fè cheve m se yon moun ki pou m ap mande kòb. Gen konsa wi lavi a. Mwen reziye nou. Si nou pa ka fè anyen ankò. Li deja pa la, li pa la ankò. Nou pa ka fè anyen ke sa. Nou k ap afwonte sa, si nou pa ka fè anyen. Men si papa nou te la, nou t ap mennen yon pi bèl vi. Menm ke nou pa t gen lajan, nou pa t gen machin, men nou t ap mennen yon pi bèl vi. Sa vrèman fè m mal. Ann tande, ann tande m pase, lanmou papa m manke nou definitivman. Paske, si nou te ansanm avè l, nou te ka ere. Men gade, pou n al lekòl, men nou pral konpoze demen si Dye vle. E nou pral konpoze demen si Dye vle, men bò fè la nou pa gen, na, wouch. Konn sa k fè m di w sa wi, men lari an pyeje. Pa gen moun ankò, pa gen moun ki gen kè moun ankò. Ou gen dwa wè jenn gason an, li bon ti gason, epi anndan kè l, w ap wè tout kò l se moun, men anndan kè l se dyab li ye. Sa vrèman fè m mal pou moun ap pale de papa yo, epi nou menm nou pa gen papa, sèl manman nou gen. Nou pa fè yon pi gwo djòb ke sa pou okipe nou. Ok, imajine. Pa aza manman m ka mouri. Se ou sèl ke nou pral santi bon. E se lavi nou pa fini. Wi, paske nou pa gen manman, nou pa gen papa. Deja pa gen papa, yon vye malerèz nou gen k ap pase mizè nan lari an pou nou okipe l. Si papa nou te la, li te ka travay, nou ap travay, nou te ka pi alèz. N ap pede. Wi, n ap eseye, nou pa ka fè anyen. Men, manmi, m twouve sa yon ti jan etranj paske ou pa konn abitye pale konsa avè m deja. Donk, m pa konn si se yon bagay ou remake pou w di m sa. Cheri, se yon jèn fi mwen genyen. E m toujou di w sa, m gen yon bèl pitit. M fyè de pitit mwen m genyen an. Pou sa m wè jenn fanm, jenn gason ap fè deyò a. Sa kòmsi lè m wè yo, yo kòm frape kè m, yo brize kè m. M gen pitit tou. Ou konprann? M gen dwa di, bon, èske Love ap ban m manti? Love pa janm di m si l gon moun k ap koze avè l. Love pa janm di m, li pa janm mennen okenn moun ban mwen. M di èske l pa ap viv nan manti ansanm avèk nou? Paske m wè timoun 2000 alèkile sa yo, se lapli e le bo tan y ap fè. E sa k fè m panse avèk pitit pa m nan. Bon, daprè tout sa w di yo manmi, m ap fè w konnen ke tout sa w di m fè, m ap fè l. Paske si l pa t bon pou mwen, m pa t ap janm di l. Antanke manman, ou renmen m anpil, mwen menm tou m renmen w. Tout sa w di m ap fè yo, men mwen m ap rive a fè w plezi. Ok manman? Dayè, se sa k fè. Se mwen k manager w. Bon, m di pa gen. M pa ka fè anyen sa se. Bon, m se yon ekip timoun, m gentan santi yon pake gwo baf nan men lavi. Hein, imajine w men nou pral konpoze de mesye de. Premyeman, nou pa gen kòb lekòl la nou poko fin peye. Epi ankò, fèy la fò n. Genlè gen yon apèl. Alo? Wi. M ap vini wi. Paske m te ansanm avèk frè m nan la, m ap vini kounya. Byen dakò. Wi, m ap vini tou. Paske zanmi m nan rele m la, li di m se kote. Ey, atansyon! Ou konnen mwen frajil anpil. Soti pa fè anpil tan non. M ap rete. M pa janm konn manmi deja. Deja se kote pou ale pa, ou pa fè chimen kwochi. Ou tounen lakay m ale. Ou konn kòman se deja? Se deja, ebyen ale, non pa rete. E m ale wi la. Ale non. Ehe. M pa ba w dwa pou w pran anyen nan men moun. Bondye fè, kèlkeswa nenpòt sa w bezwen an, manman w plase pou l ba ou l. M pa ta ka kwè se te e ta nan men w moun pou w ta al pran yon bagay pou moun nan pral nan di konsa o wi tout sa w gen bezwen m ap ba ou l patati patata epi se news li bezwen news ou. Ou tande? E gason yo, depi ke yon jou yo konnen yo te fè yon jès avè w, yo pral dèyè touche. Touche a kisa w konnen? Se ale nan bwat de nwi avè w, news ou, bagay apre de twa jou yo lage w. Èske w konprann? Apre de twa jou yo lage w, swa bon gen pafwa tou yo konn lage yo a yon pitit sou bwa yo, fè paran yo kriye defwa, fè paran yo okipe pitit defwa. Men mwen menm, mwen ansenye w pitit mwen an, se ou pou ki fè respè tèt ou pandan ke mwen menm m ap ankadre w. Èske w konprann? M pa di w pa fè zanmi. Respekte tout moun, men pa pè moun. Wè depi yon moun di w tim, di l gentan kanpe di l bra chèch. Pa janm met tèt ou atè lè yon moun ap pale avè w. Gade moun nan nan zye. Si l ap ba w manti, w ap konn. Ou tande? Se sa m te rele w pou m te esplike w, pitit. Pa viv nan manti a manman w. Manman w renmen w tande. Sensèman, men tout sa w di m ap fè l. Donk, ou konn lanmou m pou ou deja. Bye. Sa w ap fè la? Ou pa wè m t ap fè nan dich la, hein? Enben oke, al degaje w. Mwen menm gen m al sòti la tou. Ah, ou pa sòti, di m sa, wi. M ap fè yon ti apye la. Èske pou Love ta ban m manti mesye? Depi aprè m santi kè m ap bat, kè m ap bat. Non. Sa lespri m di m nan, fòk mwen mache avè l. Pito m rele Sara, paske jan m wè Love ap debake l sou mwen la. Lespri m di m, swa l gon filè oubyen l gon mennaj. Sara? Tètin? M pale w. Fò m pale avèk Sara. Sa w t ap fè dèyè a la? Ou te nan douch la, Love te nan douch la? Sa w ap banm kenbe la? Ou t al bwose, ou bwose dan l? Non. Sa w t al di avè l la? M t ap pale. E Love, kisa l t ap fè? Li te gentan sot nan douch la wi. Ah, ok. Ey, m rele w la pitit. Ban m yon ti flach. Love pa konn sot lekòl ansanm avè w? Oh oh Dat map tann ti fi sa la. Kot fi sa? Banm rele l tande. Bebe, se banm pawòl la. Non men, m di w m gen zen pou ou, m di w Farid ou poko janm pati. Li ok, m ap tann. Fè rapid wi. Dakò. E pa toutan. Ou pa konn nan lari ansanm avè l menm? E depi avan yon gwo bagay t ap pase nan lespri m. Kòmsi tankou e kòmsi e vizyon m ap fè, m santi Love gen mennaj. Ou pa konn wè l? M konn wè l ap pale ansanm avèk yon jèn gason, li dread. Kisa? M konn wè l ap pale ansanm avèk yon jèn gason, li dread pou l ap pale avè l dèyè lekòl. M pa di w lespri m p ap ban m manti. Kòmsi lè w wè l ap pale avè l, ki jan de konpòteman ou konn wè jenn gason an konn bay? Ou pa bezwen pè pale avè m non. Se tankou se mennaj li ye l ap anbwase l, bay sa yo. Bagay serye w ap di m la? M sot pale a Love la pou sa Love di m. E bagay si m pa t konvèti m t ap tou antre nan levanjil wi. E poutan l konn gen moun ki konn ap pale avè l, li ban m tout koze sa yo. Hey bestie! Kòman w ye? Jan l bèl, gade l tounen m wè w. Ou mwen dèchè sou pitit. Chita, chita pitit, chita, chita. Mesi pou madanm. Bon m si sèm, bon m si. Kòman se kòman w ye? Wi, m anfòm, e ou menm? M anfòm mwen, bèl w ap bèl. Gras Bondye sèm. E sa? Pitit m si m rele w la m ba ou. Sa ki fè m vin la sèm. E, ou pa la non. Aprè m kwè m wè l vre, aprè sa m pa pale avè l non. E vre? Gen sou tout bagay, tout sa k ap pase nèt? Non. Bon bagay k ap pase, m pa konnen. Love pa di m anyen non. Gen zòt bagay? Wi. Menm kouman l ap pale avèk yon jèn gason dèyè a. Kòmsi ki jan apre djed la, kòman w wè jenn gason konn abiye, bagay sa yo? Li pa janm met tenis fasil. Bout ba. Ba, son. Toujou ak yon ti valiz, mwen kote m pral la. Antrave. Ou di m sandal, bout ba, ti valiz. An men konpòtman moun lari yo. Men konpòtman moun lari yo se sandal, ba, bagay sa yo men mesye sa mete. M oblije di l mesye. Bon, ban m poze yon kesyon ankò. Èske ou wè l fè sa souvan souvan? Prèske chak aprè midi wi. Pou mwen l ap pale ansanm avèk jenn gason an. Chak aprè midi, ou pa konn ki jou nan aprè midi yo? M konn wè l madi ansanm avèk jou jedi lè mwen konn al achte fritay dèyè. M konn wè l ansanm avèk ti gason k ap pale konn di m pa t al achte l ap tann mwen. L ap tann ou. Èske ou ka fè m jwenn li yon lè? Si w bezwen jwenn li, m ap fè w jwenn li. Se vre? Men ok, pa gen pwoblèm. Se sa m t ap di. Kòm jedi a madi, pita, m pral di manmi m pral achte yon bagay, epi m ap fè w kwaze avè l. Ou konnen depi l ap sòti, l toujou di m sa l ap sòti. Se pou mennaj la. Love pa di li gen mennaj non. Pitit! Love gen yon mennaj. Men sa Love pran! Cheve mesye a m pa ka konprann li. Ou konn lè moun sot fè 3 tan pa penyen? Epi l gen yon bab tankou pil fatra. M pa ka konprann. Tout sa Love al nan mache a, Love bèl tifi li byen kanpe. Epi e pa sa! Si w ta wè mesye a, m pa gen foto l, si m te gen foto l m ta. Èske w ap fè m jwenn li? Wi manmi, m ap fè w jwenn li, m ap vin dèyè kòb nan men w, epi si m kwaze ansanm avè w, m ap rele w, m ap fè w konnen, epi m ap, si m ka filme l tou, m ap filme l pou m voye foto a ba w. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou mèt ale. Pawòl mwen avè w tande. Wi. Ok. M pa di w, espri m pap ban m, espri m pap ban m manti. Mesye gade lè w pap touye m. Oh! Moun a bout ba. Ak ti valiz nan men. Jan mwen, jan yo di moun sa yo e move moun yo ye. Hey! M antrave mezanmi, moun ki gen jenn fanm lakay yo se veye zo, veye lòt kas. Bravo. M pa t rele w la pou vin fè moral. M te rele w la kòmsi pou m te ba w bagay la konsa. M wè w ap fè m. Ki lè w te renmen love konsa? Kòman sa? Pitit, mache, mache kou w rete. Kòman sa? Bon, k ap pale de menaj. Ban m di w, mwen m panse ke m t ap fin di yon bagay konsa, ou t ap kanpe ansanm avèk e san fè la. Non, m pa ka kanpe ansanm avèk sa w fè a. Paske ou pa nan li, ou pa kè. E kè l k ap deside. Ou poko wè mesye a wi. Ou wè lè w wè mesye a w ap di, woy, sa papi te di a, e pa te verite. Ou pa renmen l, men li renmen l. Fè pou kisa w ap di sa yo non. Ok mo. Mèsi. Men m ale wi chè, m p ap rete non, paske m pa kwè n ta pran 2 zè w t ap bon mwen. Dakò. M te pase vin pran. Men m ale wi. M te kontan wè w. M ale. Bye. Figi tifi a. Li menm jan a Love. Fè menaj li a sou baka wi. Yo rele l pou. M pa wè, m pa ka wè. Waw bebe ou tèlman bèl kontinye mwen waw ou konn yon bagay ou konnen se pi gwo erè m tap fè nan vi m si m pat gen yon kòm mennaj. E vre bebe. Jodi a se pi bèl jou a m kapab fè nan kè m pou ou paske Chak fwa mwen panse m wè ke w nan vi m, sa vrèman fè m plezi. Mèsi cheri. Prezans ou nan vi m Se pi bèl jwa Bondye te kapab mete sou tè. Si kè w te brize deja, mwen menm, mwen vin pou m konble kè w. Sa k pase? Ey, talè, talè, konsa w ye menm? Kòman konsa m ye menm nan? E ki sa m manyen ansanm avè w la? Pa fè sa, pa fè sa, Love. Ou wè m kanpe la depi a inè, Love, men 3 zè 32, Love. Sa w ap fè m konsa? Tande, m konsyan ke m pa vini a lè m te sipoze vini a. Men poze m kesyon pou konn sa k pase. Kisa m pral di w menm? Mande k ap bon, w t ap vire vizaj kòm si w enkoni. Kijan w te vle m reyaji? Pandan se te w mete m kanpe la pou pakèt tan. Ou konn kisa k rive m fè pou m vin la? Ou toujou ap reyaji yon fason ke m pa janm ka konprann. Men Love, men ou wè, li pa nòmal. Pandan se tan ou konnen ke m lakay paran m, pou m soti fòk se yon manti pou m bay, oubyen pou m di m al achte yon bagay pou m m annik parèt m ap vire vizaj ou ban mwen sa m ye, yon enkoni m ye pou ou. Lè w di kay paran m nan, M pa di sa, pa bliye e tifi m ye. Chéri, oh! Kòman w kouche konsa cheri? Wouy! Ti dòmi pa t pran m la pitit, konnen m sot legliz la, chita la pitit. Fatige? Chita la. Ay la. Ay! Gen 3 zanmi m t al wè la. Yo kenbe m nan pale. Kòman w ye, kòman w ye konsa? Pitit, s on sezisman m sot fè la. Ki sezisman w sot fè menm? Bondye fè mwen fin fè sezisman an, epi tou yon ti dòmi tou pran m. Ou konnen pitit fi nou nan mennaj? Kiyès, kiyès? Apa w sote? Oh. M oblije sote. Sanble m pi, sanble w pi mal pase moun la. Oh. Mwen menm m tande w di pitit fi nou nan mennaj. Kiyès nan yo? Love. Lajan m nan pèdi. Mwen menm tou cheri. Mwen vrèman kontan genyen w avè m. E m santi avè w tout vit mwen yo pral fèmen. Garanti. E m pap ba w manti, ou wè, yo toujou di yon bagay, sof ke m pa Jezi. Garanti w, ou wè si m te Jezi, m t ap efase tout peche w, m ba w lans. Tèlman m renmen w. Mwen renmen w. Bon sa k pi touye m nan, sa k fè ou wè ou vini ou jwenn mwen friz, dòmi tou pran m nan, li di m konsa, chak madi, chak jedi, pafwa nan dimanch aprè midi tou, manzè gon yon ti gason, yon jèn jan, tèt trese, bagay nou pa janm vle wè yo, menm ke m konnen ti tèt trese cheri, m konnen bon. Mwen m pa nan djwèt mwen menm, m trese tèt mwen men m pa nan djwèt. Tèt trese, djwèt, bagay sa yo, ki konn ap pale avè l, yon ti valiz konsa, e yon ti bout ba. Dexter, Dexter. Yes. K ap fè, k ap fè, kòman bagay la rele? L ap fè djip, l ap fè djip, l ap fè djip. Enben, se konsa, kounye a la Sara ban m randevou. Sara di m konsa ke konnen toutan yo konnen, manmi, ban m kòb m al achte fritay, m ba yo l. Enben, Sara di m konsa ke l ap fè m kenbe l. Ok. Bon, madanm, Pou jan nou redi di pou nou okipe timoun sa yo, pou nou fè edikasyon timoun sa yo. Kounye a se la pou love mennen m? La. Jan paran m kenbe m nan, ou panse ke si m pa t gen yon ti sè m la, lè m voye, kòmsi lè yo voye m ansanm avè l, m ba w manti, m fè l achte m, m rete pou m pale ansanm avè w, ou gentan voye m anlè konsa, ou twouve l lojik? Tout sakrifis m fè pou pa janm wè w, pa vre? Ok, ok, lòt kesyon te genyen. Ki pou pran tout tan sa pou rive la? Se la m di w konsa, e manman m ki t ap ban m pwoblèm. Ou konprann, èske ou konn ki sakrifis m fè pou m vin la? Se yon plezi. A chak fwa ke m bò kote w, e a chak fwa ke m pral bò kote w. Paske jodi a se yon bèl gason. Mwen vrèman, vrèman santi m vle. Anfen, m pa ka, pa gen mo, e m pa ka, m pa gen mo pou m di mèsi dèske w te mete m sou chemen bèl mwen. Mesye, m garanti w, si kè w te blese deja, mwen menm, m se pi gwo pati mwen ki va geri paradi sa. M garanti w sa. Menm jan w konn mwen, m p ap janm di w. Men ou pa di m bagay. Timoun nan ka yo, se gen ti dlo ki pral kanpe, tankou ki jalou. Kijan li pral konsevwa relasyon sa a mwen menm ansanm avè w nou bati? Nou ka fè arete jenn gason. Alèz! Alèz, si m pa gentan touye l mwen menm, mwen m konn nan jwèt a moun, si m pa gentan kase kou l. Pandansetan, manman m leve, li rele m. M al kote l. Kòmsi m te ka di s on bagay li sispèk oubyen m pa konnen, l ap poze m kesyon si m gen mennaj, bagay sa yo. Nan menm moman, m di l ke m pa gen mennaj. Anplis de sa, pou l pa konnen si m pral fè yon bagay, mwen di ke m pral achte yon bagay avèk ti sè m nan. Kounye a la, m pran tan pou m vini, w vin fè m konprann ke m pa vin nan ale, m pa vin. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Ou ta fè m fache. Sa w gen la m pote ti bagay pou ou. Non, ou ta fè m fache. Yes. Ou pa sonje manje? Wi, wi, wi. Wi, manje, manje. Non, men, men, sa, men, men, fò Yeah. Eh, avan yo di m konsa, pou kò m manje twòp pou m pa pa vre? Non, wi, m te di sa vre, men, ou konnen kon, ou wè lòt semèn nan, semèn nan m pral fè yon ti la yo pral. Ou toujou ap panse pou mwen, se koz mwen montre sa, ou toujou ap panse. Men, rejim nan, fòk ou ale avè m tou. Bon. M konnen w jalou. Sa vle di, ou panse m ta prale kite, m panse ou panse m ta prale kite w. Kòm nou pa ka pèdi l. Anben, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale sou tab la. Al lave men w pou al manje sa. M gentan pa alèz non. Ok. Pa touche. M gentan fè m pa alèz la, mwen met tout jenou m gentan fè m mal. Alo, Sara. Alo, manman? Wi, men m fèk sot kontre avè l la, pandan m pral achte la menm m wè l kanpe la. Vini kounya, kounya, bò ti pòs la. Dakò, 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 m ap vini. Hein? Li menm ak kiyès? Ou wè gon lòt jenòm tou? Enhenhen. Ok, ok. Anben ok cheri, m ap vini, m ap vini kounya, dakò. Kèt, gade tèt mwen cho. Ban m ale. Sa m wè la? Sa k pase Love? Sa ou menm? Oh, ale madanm, kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Wi. Apa w ap rele la, w ap rele m.